foutbolè nou te ye. Mekanisyen w ye menn? M fè mekanik. M fè mekanik. Sa vle di m pa yon jeni mekanik non. Men sa vle di m fè yon ti pati ladan, m aprann yon ti kras nan chak bagay. M ka gon bisiklèt li gen pwoblèm sèk, mwen li manke bi, a vle di m ap mete l. Konprann? Si pa egzanp li pa grese tou depi m jwenn lwil m ap mete ladan. Sa k ap touye m non. Se sèl balon, si balon an ta sal m p ap ka grese balon an. Ok. Nan ki bò w ye menm? Mwen menm? Nou deja konnen mwen menm. M soti lavil Chaplè, m prale nan vil Kongo epi pou nou retounen kote nou soti a. Paske nou Misye soti lavil Chaplè. Paske depi 1804 n ap soufri pou yon drapo, pou yon peyi, pou yon nasyon. Epi depi Akayè n ap pran, n ap pase mizè. Epi jodi a menm si se te dat Bwa Kayiman, n ap di seremoni an, n ap kenbe l pou Bondye, n ap di moun ay sèvi dyab li pou li pa bay dyab manje sou non nou ankò. Jodi a ki dat? Jodi a, sa fè m raple de sa Bondye te di m nan, 1804. Selon la bataille de Vertières, men li pa t mande batay, li te di nou opine nou selon Labib. Men e pa tout èg ki reflechi menm bagay. On moun ka pote 3 patat e 7 sale sou mwen, m zele, m pa manje nan men tout moun. Jodi a ki jou? Jodi a, yon jou ke lèzòm pa t chwazi, jou ke nou tout te fèt la. Jodi a ki dat? Jodi a ki jou? Jodi a ki ane? Pa pral gen dat, p ap gen jou, p ap gen ane. Si pa egzanp ou se yon filozofi, si w etidye la filozofi, mwen m etidye la psikològ. Konprann? Inikman, depi w pa wè pyès ou, ou deja konnen pa m nan, fò m te ka jwenn li nan men w. Si w pa jwenn pa w la nan men m, ou pa deja konnen p ap gen viza, p ap gen viza, p ap gen paspò, paske nou deja konnen ti bouch ou se paspò w, vizaj ou, kisa l ye, se trezò. Paske se menm vizaj ak paspò. Èske w konn tande bagay Bwa Kale a? Mwen menm bagay sa m pa janm tande. Si m se gason, m ap kite Bwa Kale a pou papa m. Men si m se fi, m ap kite Bwa Kale a pou manman m. Non, Bwa Kale sa n ap pale la se yon lòt bagay. E gen anpil bandi nan peyi a. Enhen, la psikolojikman, ou wè gen bandi mwen menm yo pa pou mwen. Ok. Malè a mwen menm si m pa ta kwè nan yon bandi men e pa bandi ki ka trayi m. Ya, pèp la vini ansanm avèk yon mouvman ki rele Bwa Kale. Bwa Kale a sa vle di, depi yo kenbe yon bandi, yo rache ak manchèt. An ya, sa ka bouke rive paske m p ap di manti. Men olye de rache ak manchèt, si te rad bandi a pa gen pou y abiye, si te manje li pa gen. Sa k fè yo pa bay yon opsyon pou l fè? Èske w se yon bandi? Mwen menm? M ap bandi pou Kris men m p ap bandi pou Letènèl. M ap bandi pou dyab la, m p ap bandi pou letènite a. Misye ap di anpil gwo pawòl la wi mesye. E ki kote w ap prale la kounye a? Bon, mwen jis m ap chèche kèk fanmi ki te atache a mwen. M p ap chèche moun ki pa kwè nan Bondye non. Men m ap chèche kèk fanmi ki te atache a mwen, ki abandone, ki aboli pa dyab epi pou nou bay yon oksyon. Mwen m se swa m sèvi dyab, swa m sèvi Bondye, epi swa m pa tann retou Jezi Kris la epi pou m di moun nan ay kenbe wayòm li. Kilè w panse li ka ye la kounye a la menm? Bon, anviwon pou m ta di w kilè li ye, fò m ta konnen kilè Jezi Kris te vini sou latè. Ok. Mèsi.